Konbyen kòb ou achte bato a? M achte l pou 140 000 dola. Ou peye cash oubyen tanzantan ou bay kòb la? Mwen peye l sou Kadem. Jiskaprezan m gen record lan la. Ou peye sou? Sou account mwen. Sa p ap deranje w si m mande w ou menm avèk mari w ki jan de travay nou fè? Mari m se yon teknisyen. Mari m se yon esi enjenyè an teknisyen. Ke l ap travay sou sa Ozetazini? Wi. Depi kilè mari w kite lapolis la? Mari m kite lapolis an 2002. Ah, li kite l, ok. Sa fè lontan kanmenm, men sa gentan fè 21 an. Non, sa gentan fè 19 an. 2002, 2023, sa fè 19 an. Non, sa m ap di la. Wi. Li fè 21 an. Wi. Sa fè 21 an. Mari m ap touche 75 dola pa è. Ok. Non, se jis mwen te bezwen, mwen te bezwen, mwen te bezwen. Wi, tout enfòmasyon. Wi, sa se vi prive m ba ou yo. Gen de seri de kesyon ou poze m, se vi prive m ba ou. Non, mwen, gen plizyè kesyon m poze w ou pa vle tou, ou pa reponn tou. Sa vle di donk, si w pa reponn, m pa lapolis, m pa fè entèwogatwa. E si w vle w reponn. Wi, malgre sa se vi prive mwen ba ou l kanmenm, paske m pa gen vi kache. Nou se moun ki, nou lib, e nou se moun ki. Non, kesyon sa m poze w li, se lavantaj ou tou, wi. E lavantaj ou m poze w li, wi. Yeah. Kounye a la, sa vle di donk se pa yon prèt non ou genyen, bato a e pa yon prèt non? Non. Paske se vrè kesyon an sa, wi. Yeah, bato a pa yon prèt. Èske bato sa, se pa pou, e pa pou, jan nèg yo renmen di la, e pa pou ansyen madanm prezidan li ye? Non, non. Mwen gen email depi 2004, depi 2014, pwosedi an, mwen gen tout email sa yo. Mwen gen tout record sa yo. Depi pwosedi an t ap fèt lan, wi, mwen genyen l pou jiskaprezan. E m ka pwouve l. Non, ou gen kèk bagay ou voye ban mwen. Men kounye a la, bagay prèt non an, ou konn se yon bagay ki fasil. Ou konn ap montre m tout bagay se pou ou yo ye, poutan se pa vre. Se yon prèt non l ye. Bon, kounye a, si gen yon prèt non, kounye a la, moun ki te mèt li a, oubyen moun ki prèt non an, l ap pote l vini. Men ou konn sa k fè gen bagay mwen avè w nou pa ka pale. Kòm bagay 2015 mwen ba ou yo, ou inyore yo totalman, ou pa rekonèt bagay sa, kounye a la, li vin fè ke gen bagay m vin pa ka di. Non, ou konn kisa m vle nan radyo la, mwen ta vle yon lòt moun Pòdepè ankò. Paske se vil la, paske se non vil la ki an je. M ta renmen yon lòt moun Pòdepè k ap tande emisyon lan rele pou temwanye, pou di non ke Joverlein Moïse pa janm al sou waf la, e ni m pa rekonèt Joverlein Moïse, ni Joverlein Moïse pa janm konn al sou waf la, paske se detwi y ap detwi. Wo, m pa ka tande mo sa. Se yon mo, mo y ap detwi a, m pa ka tande l. Bon, kisa m gen avèk Jovenel mwen menm pou m ta detwi l, pa egzanp, mwen menm? Sa vle di, paske M se yon moun ki pa janm egri de moun, ki pa janm gen pwoblèm avèk moun, ki, yo pran nou kòm moun andeyò. Paske se moun Pòdepè m ye, m pa sipoze gen bato. Se moun lòt kote, se moun ki, se moun, kòman dirè, se moun Pòtoprens oubyen moun Gonayiv kote madam nan soti a, se moun sa paske li te premyè dam, se li ki ka sipoze gen bato. Men pifò bato ki gen yo, se pou moun ki soti nan grand vil pwovens yo m wè yo. M pa wè se pou moun Pòtoprens yo ye non. Mwen kwè nan lekòl, nou kwè nan lekòl, nou kwè nan edikasyon, m pa ka travay. Non, wè pou sa, m konplimante w. Mwen menm, m ap tande w yè e m ap tande w kounye la, ou sipè entèlijan. Mesye Roody. Ou sipè entèlijan. Sa vre, e chapo ba. Mesye Roody, Mesye Roody, mwen kapab travay de konsè avèk madan Michel Martelly, men m pa ka travay pou madan Michel Martelly. Ok. Mwen te. Avèk konesans pa m, mwen ka itil peyi a. M ka travay de konsè avèk kenpòt moun nan peyi a. Si w gon mesaj w ap voye pou dcpj, pou lapolis, kisa l ap ye? Si m gen yon mesaj ke m ap voye pou dcpj, dcpj se yon enstitisyon ki vrèman enpòtan pou la repiblik. M pa vle dcpj ap pran enfòmasyon nan men moun, nan men sous ki fyab, jan ke yo di l la. Paske yon moun ka bezwen detwi w, li ka jalou kontre ou menm, li ba l kenpòt enfòmasyon ke l vle. Men ban m di w yon bagay. Mwen genyen. Donk, mesye Roudy, ou mande m yon bagay, ban m fini pou m pa fè difi lide m nan. Ok, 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 ou mèt ale. Mwen genyen yon ajan FBI ki te sou dosye an. E mwen gen Homeland Security ki te sou dosye a. M kapab pataje kat sa yo avèk dcpj. Pa pran pawòl nan bouch mwen non, paske mwen menm se yon dwa m genyen pou m defann mwen. Wi. Dcpj kapab ale nan sous la. Pou l al mennen envestigasyon kote fè a. Paske mesye Olex se an pèsòn, mesye Sanon Olex, te vin sou bato a, vin pote machandiz li sou pò a. An pèsòn. Ou di moun sa li abite Taba? Wi, wi. E li idantifye l. Mwen bay nimewo idantifikasyon. Se pa moun, li pa nan mawon li menm? M pa konnen. Paske non l pa, yo pa janm endekse non l, l ap fè tout aktivite l. Li pa t ap ka janm nan mawon. Li pa t ka janm nan mawon. E li te idantifye l avèk nimewo paspò l ki 65 19 24 059. DCPJ ka tcheke atravè imigrasyon pou yo konnen èske imigrasyon Olex pa t antre nan moman sa a pandan ke bato a t ap debake a. Mwen bay nimewo lisans li ankò ki se S 650 640 640 67 377 tirè 0, yo ka verifye sa pou la repiblik. Mwen vle DCPJ kesyone mesye Brice Mithil. Mwen mande èske l pa t rele m nan, èske li pa t voye telefòn li pou m rele l nan telefòn. Rele w pou kisa? Mwen vle mesye, mwen vle DCPJ. Non, sa w ap pale, sa w ap pale, se, gade, ban m di w, ban m di w, ban m di w. Se Etazini w ye, ou pa gen ka rive w. Bon, mwen menm kote m ye la, yon bagay ka rive m, ou menm anyen pa ka rive w. Rele w nan telefòn pou l di w kisa? Sa w ap pale, pale. Non. Paske pa bliye, pa bliye ou menm, yo wè w yon lòt jan, bato w gentan sezi, bato w vann, ou pa gen kras pou sere pou pèsonn. Mesye Roudy, sa yo, sa k ap di la yo toujou, se moun k ap di. Jiska prezan, yo poko janm moutre, avoka m mande papye kote vant lan te fè, yo poko janm moutre avoka l non. Papye kote vant bato a te fèt la? Non, yo poko montre l non. Li ka yon sekrè pou avoka a. Jou yo te mete ke yo t ap fè auction nan, avoka ale sou plas avèk jij de pè, pa gen auction ki fè non. Bon, kon li gen a vann la, epi se yon moun pa telefòn li vann epi ou pa. Bon, li de tout fason li vann. Paske moun nan di mwen kòb la brh. Yo depoze kòb la nan trezò piblik. Si ou genyen pwosè a, y ap remèt ou la, y ap remèt ou kòb la. Si w pa genyen l tou, kòb la pral nan trezò piblik. Jan l ye la. Y ap sèvi avè l. Sa vle di, ou vle di se mwen k aprann ou sa? Sa vle di se konsa, se konsa, se konsa yon peyi sèvi? Bon, gen jij, bon di gon jijman ki an kou, epi yo gentan vann. Mwen menm, mwen te poze kesyon sa tou. M te poze kesyon sa tou. M te di kèt, si lajistis poko pwononse l, ki jan nou fè vann bato moun nan? M te poze kesyon sa. Alò, e leta k vann bato a? Leta k vann bato a. E se yon pati lan Konal ki vann bato a. Yo te ban m non, yo te ban m non. Se yon pati anndan Konal, li gon non wi. A. Ou konnen m kòmanse granmoun, mwen bliye non an. Men se yon pati anndan Konal ki vann bato a. Bon, alò, gon mèt ki di m se paske jisteman, bato a se yon. Yon byen perisab. Se yon byen perisab. Donk, yo oblije vann li paske si l rete nan dlo a, nan dlo sale an, se kraze l ap kraze, donk yo oblije. Yo oblije vann li. Alò, se mèt avoka ki. Si l fè 10 an kanpe l p ap gen anyen? Alò, lè m te pale de refere, lè m te pale de refere ki pwovizwa la, se eksplikasyon sa a mèt avoka a ban m. Madam, avoka a ki di sa a, avèk tout respè ke m gen pou avoka, kòm m pa lonmen non avoka a, si se vre l fè dwa, avoka a li menm m pa kwè, m pa konn ki kote l fè dwa a. Paske m konnen dwa toujou entènasyonal, petèt ka genyen kèk, m va di sa ka genyen yon kote ke yon lwa ki respekte nan tèl enstitisyon, chak men m panse ke si w di kòdi deli a li perisab, kòdi deli a li menm pou kont pa l, li gen lè pou l enspekte, li gen, li gen, li genyen tout, kòm m ka di, patikilarite dwa kòdi deli an, m kwè w ka konnen kòman kòdi deli sa sipoze, kilè kòdi deli sa sipoze vann. Men ou poko janm di peyi a sa Brice Mithil te di w non. Mesye, mwen de 6 mwa, yon kòdi deli gentan perisab? Non, men jijman an poko janm fèt, ou pa konnen jijman an Ayiti ou ye wi. Jijman ka pran 5 an, 6 an, li poko janm fèt. Men Roudy, li mèt te pran, li mèt te pran 10 an. Kòdi deli a chak 5 an, kòdi deli a fè dry dock. Men, yo rekonèt ke si w genyen pwosè a, y ap remèt ou kòb ou. Yo rekonèt sa. M pa bezwen, m pa bezwen kòb. Repitasyon m se li m bezwen. Repitasyon m se li ki enpòtan pou mwen. Mwen dakò. Men kounye a, si repitasyon enpòtan pou ou, di peyi a non kisa Brice Mithil te rele w li di w nan telefòn. Brice Mithil konnen kisa l te, kisa l te. Non, li, non, men mwen menm k ap pale avè w la pa konnen. Moun k ap tande radyo a la, yo pa konnen. Si w te ka di li, li t ap bon, li t ap bon pou radyo a. Li t ap bon pou oditè mwen yo. Mesye Roudy, Mesye Roudy, mwen pa t pale avèk li, sa fè m pa t pale avèk li, se paske m te konprann jwèt la, m pa t rantre nan jwèt sa a. E se poutèt sa k fè l t al lakay mwen tou. Oh. Ok? A 9 è di swa. Avèk 25 moun kagoule. Mwen gen tout sa yo. Kòm Non, 25 moun kagoule a, polisye yo ye, paske ou konnen ke se polisye. Se li menm ki chèf depatman an. Se tout afè nòmal. Sak pou di polisye, sak pou di polisye yo ye, pat gen moun Non, polisye yo ye, polisye yo ye. Bon, se ou k di pou li, mèsi dèske ou ka pale. Non, se polisye yo ye. Sof ke ou konnen, lè polisye pral fè operasyon, yo kagoule paske. Mesye ou di ou fè moun Nòdwès konnen kiyès moun moun yo te ye paske m pat konnen mwen menm pèsonèlman ki te mèt kay lan. Non, e polisye yo ye. Brice Missile, ban m di w, Brice Missile pa zenglendo. Se yon moun ki chèf yon depatman. Li chèf depatmantal yon zòn. Li pa ta ka, li pa ta ka debake avèk moun a kagoul ke ou pa konnen. Si li, silman li menm tou, li ta gen kagoul ou pa t ka idantifye l. Otomatikman ke ou ka idantifye l li menm. Tout sa lòt 25 moun li te gen avè l yo fè, se t ap sou kont li. Se menm polisye sa ki t al rale bato an, polisye ki te mete djin avèk chemiz polisye, ki te gen kaptenn Fritzner nan yo, ki te gen Jimmy Ensikoni nan yo, e ki t al rale bato a. Se menm moun sa yo, se polisye moun sa yo ye tou? Bon, ou deyò, ou pa, mwen menm, gade, m pa nan voye pwen. Ou deyò, ou deyò, ou pa nan peyi a, ou lib de pale. Si w pa, e mikwo m nan, alèz pou pale. M ba w mikwo pou pale, mwen se pwen w ap voye. Mwen menm m pa nan pwen. M pa pale pou pale, mesye Roudy. Enben non, men w ap voye pwen. Pandan w di w ap pale, wè la, men w ap voye pwen. Non m pap voye pwen. Wap pale an daki. Jan Ayisyen la di la wap pale an daki. Mwen bezwen limyè paske mwen nan fè nwa. Mwen nan fè nwa. Ebyen si w nan fè nwa se pou ede se pou ede moun jwenn limyè tou. Men lè wap di m ke tèl moun ki t al rale bato, ki t avèk tèl djin, m pa konn sa wap pale a. Tout sa m konnen m di tout deja. E mwen ale nan konsila ayisyen isi Ozetazini, mwen pote plent e prèv. Yo pa reyaji. Mwen rele mesye Pierre Esperance m te wè ki te soti on rapò sou dosye an. Mwen bay tout prèv ke m gen, m voye tout ba li, m voye 4 mesye Homeland Security ki te sou dosye yo isi. Yo youn pa reyaji. Mwen voye bay lòt òganizasyon ankò. Pèsòn moun pa reyaji. Mwen rele dcpj pou kont pa m. Pèsòn moun pa reyaji. Lè ou te rele dcpj avèk kiyès ou te pale? Bon, men, bon, men pwoblèm. Mwen rele dcpj, ajan ki pran, moun ki pran m dcpj yo pa vle idantifye yo. Yo di yo pa gen dwa idantifye yo, se pou m di ki pwoblèm ke m gen, men yo pa ka idantifye yo. Bon, yo gen dwa pa ka idantifye yo vrèman. M pa konn règleman yo. Ok, ou wè sa k pase? Ou pa ka nan yon enstitisyon piblik pou m rele pou di ou pa ka idantifye w. Sa di paske ou konnen gon bagay magouy k ap regle. Mwen m depi w rele lakay mwen nan telefòn, premye bagay mwen di, mwen di mwen salye w, mwen di mwen se tèl moun. Men si w rele Ozetazini, lè w fè 911, lè w fè 911 Ozetazini, moun ki reponn telefòn nan pa pral di w li se entèl. Ou dakò avè m? Kisa? Lè w fè 911 Ozetazini, si w gen yon pwoblèm, moun ki reponn ou an pa pral di w li se entèl. Si m pa mande. Men depi m mande l gen dwa pou l di m kiyès. Kòm m pa viv Etazini, m pa konnen. Alò moun k ap viv Etazini yo ya di m. Gen lòt enstitisyon w rele, ou m poze moun nan kesyon, m mande avèk kiyès moun w ap pale, moun nan sipoze idantifye l. E lè w te rele, ou di yo sa, kisa yo di w yo menm? Yo di, bon m mande, bon m te mande nimewo telefòn BAF, yo di m yo pa konn nimewo telefòn BAF. Yo pa vle ba w enfòmasyon. Oh, bon, yo gon rezon pou sa. Bon, mwen menm pèsonèlman, lè m te tande Brice Mithil te bay dwàn yon plak, m tande l ap fè yon plak, li bay fè yon plak, chak jou m mete m abiye m al sou waf, paske m panse se pou konpayi an l t ap vin pote plak lan. Li t ap donnen an, li te bay dwàn. Plak sa e t on blòf tou, madanm nan, madanm nan e t on blofèz li te ye. Se yon plak blòf li te ye. M panse se nou l t ap bay li. Non, plak la e t on blòf. Se madanm nan pa gen okenn bon travay li t ap fè nan dwàn nan vre. Se yon brasèz. M te kontan pale ansanm avè w wi. Mwen te kontan pale ansanm avè w tou Mesye Roudy. E mwen te kontan pale avèk. M espere ke nou p ap fache. Non pa ditou. M pa ka fache. Bon se limyè m bezwen nan dosye pou m fache Mesye Roudy. Si m t ap fache pou jan w te gentan di m jan w te pale de dosye an e bagay se Michel madan Michel Martelly e w pale avèk konfidans pou di se pou Michel Michel Martelly te m pa t ap m pa t ap janm kanpe pou m te pale ansanm m pa t ap janm pran telefòn ou e se mwen k rele w e pa e pa e pa se mwen k chèche rele w e m bay plizyè moun chèche nimewo telefòn ou pou rele. M te felisite w m te felisite w m te felisite w pou konpòtman w fò di fò di sa tou. Mwen bezwen konkou tout moun nan peyi a. Fò di m te felisite w pou konpòtman w. Ni moun ki gen mikwo, ni moun ki genyen yon responsablite nan leta, ni moun ki gen yon responsablite moun k ap defann dwa moun, mwen bezwen konkou nan dosye a. Paske mwen konnen, ni mwen menm, ni mari m, nou pa gen anyen a revwa avèk dosye a, ni de lwen, ni de prè. Men ban m di w bagay, anvan n ale nèt, anvan n ale, men si w rete, m ka konprann ke mari w pa ka vini, men ou menm si w ret de lwen w ap mennen bagay yo, li p ap mache. Poukisa w pa vini? Bon Mexico, pa gen anyen ki fèt de lwen. Paske tout peyi gen sa k rele koneksyon. Dayè, se yon sitwayèn amerikèn ou ye, ou gen pwoteksyon anbasad ameriken. Sa vle di donk, ou kapab vin la vin regle afè w ou menm. Mwen pa di mari w, men ou menm, ou kapab vini. Mesye Roudy, pou m vin regle afè m, kisa m ap vin regle kòm afè? Men ou di se a distans w ap rele nan telefòn. W ap rele nan telefòn a distans. Men si se nan. Mesye, bon Mexico, mwen gen 2 kabinè avoka Pòtoprens. Ki kabinè yo ye? Ou kapab di yo pou gran piblik la? Mwen gen Mèt Renald Georges, mwen gen Mèt Renald Georges, mwen gen kabinè Senfa. Mwen gen yon kabinè davoka Port-de-Paix, ki se Mèt Dumel Elines. Sa vle di ke si yo bezwen nou, yo ka, yo gen fason pou yo fè sa. Gon fason de faire. Ok. Men m pa dakò, mo ou sot di se moun nan pwovens la, m pa dakò non, paske ou se yon fanm ki trè eklere. Non, se konsa yo te trete nou k fè yo fè dosye a jan w wè yo fè l la. Non, ou trè eklere. Wi, moun pa ka trete w nenpòt ki jan. M panse. Se mwen k panse sa. Sa fè m anpil plezi ke m te pale ansanm avè ou, e pa genyen pwoblèm, e mwen gen telefòn ou, ou gen telefòn mwen. Si gen bagay nouvo ou genyen ke ou bezwen pataje avè m, m pa gen okenn pwoblèm. M rete trè ouvè avè ou, e san pwoblèm, epi pa gen rankin, paske mwen menm m ap fè djòb mwen. Se djòb mwen m ap fè wi, m jwenn enfòmasyon m pataje avèk gran piblik mwen an. Men m pa genyen, m pa konnen w, m pa gen anyen de pèsonèl avè w, ni ou menm ni mari w. Men kòm etan done se bato nou ki te enplike lan pote zam an Ayiti, pote bal, bagay sa yo ou wè ki dega l ap fè sou peyi a? Mesye Roudy, bon eskize avan m ale m genyen sa, m gen pwen sa pou m fè. Eske lè yon moun gen yon biznis ou pa genyen yon pwoteksyon oubyen ou pa genyen yon regliman, yon reglan, yon regle, kòman m ka di sa? Yon regilasyon oubyen ou pa genyen yon, non, non, pa pou pwoteje non, yon fason de faire. Sa vle di lè w gen yon biznis, kijan pou, kòman pou w jere biznis lan. Men ou konn sa k rive? Men sa k rive wi. Èske mwen menm mwen ka di? Ban m di w, ou konn de ki sa w viktim, si w inosan, daprè ou menm, si w inosan nan dosye a, men sa k rive. Bagay la tèlman te yon paswa tou, kankou m ta di w la, sa k vin rive, se pa rapò a kantite zam, ou konnen gen 900 mil zam ilegal an Ayiti? 900 mil! Li te 150 mil de 5 an la, li pase a 900 mil. Sa vle di donk, bagay la vin rive yon kote kote ke yo kòmanse ap kenbe bagay. Alòske avan yo pa t janm kenbe anyen. Lè yo kenbe, yo pa jwenn mèt, yo pa sezi anyen, bagay yo byen pase. Kounye a, se de, ou kapab viktim de sa tou. Bagay la vin tèlman pran yon pwopòsyon la, kankou m ta di w la, ou wè Ayisyen, depi yo di Ayisyen bandi, yo di zam, yo di, yo pa bezwen konnen. Paske moun yo tèlman ap sibi kidnapin la, yo tèlman ap asasinen fanmi yo, moun yo vin ensansib a tout moun ki enplike nan bagay sa a. Se sa k vin rive tou wi. Sa di lopinyon piblik pa jwe pou ou. Menm lè ke, menm lè ke ou, kite m di w mari w ta inosan, ke bato nou an nou pa konn sa k te ladan l vre. Men lopinyon pa jwe pou ou. Paske Ayisyen rive yon kote yo bouke avèk bagay zam a bal sa a. Paske se yo k ap mouri. Ou konn sa fè opinyon piblik pa jwe pou nou? Se paske mesye yo ki t ap fè mouvman sa, se mesye ki te gen kòb nan men yo. Yo enjekte yon pakèt kòb. E aktyèlman la. Nan ki bagay? Komès la kanpe. Nan ki bagay yo enjekte kòb la? Bon Mexico, komès la pa ka fè ankò mesye ou di komès la kanpe. Piske se mari m ki te fè yo dekouvri katouch yo, biznis lan kanpe pou yo menm kounye a Ozetazini. Paske yo konnen kenpòt lè yo rankontre yon bagay konsa nan yon bato, ou bay kiyès moun ki te voye l la, moun nan ap peye yon amann de 1 milyon dola, plis l ap pran plis ke 20 tan prizon. Yo panse se paske nou te fè yo dekouvri katouch sa yo, se sa k fè ki fè ke yo fè sa w wè yo fè a. Y ap pini nou paske nou fè yo dekouvri katouch la. Kiyès ki fè, kiyès ou estime ki k ap fè mechanste sa a? Lapolis oubyen moun sa yo? Bon, jiskaprezan, se moun yo k ap fè l la. Jiskaprezan, poko gen yon jij ki di ke nou gen anyen a revwa avèk sa. Ok. Jiskaprezan. M ka di se Konal. Paske mwen Konal kounye a odesi de la jistis. Non, Konal pa odesi de la jistis. Non, Konal. Pa gen yon jij ki sòti avèk anyen. E si yo te konnen ke se nou menm ki te nou te enplike ladan, Jòj Rasin pa ta mande pou m achte l ankò. Jòj Rasin, se Konal ki ba l vann pou li? Wi, wi. Poukisa l mande pou mèt bato a retounen reyachte l ankò? Ou vle m pase son Jòj Rasin nan? Wi, wi, ou kapab pase l. Lè m fin pale avè w, m ap pase l. Ou wè? E, si m gon biznis, poukisa moun ki vin pote biznis, ki te ban m pote machandiz la? Mwen gen papye siyen kote l, kote yo siyen non l, li pote machandiz la. Gen, li gen, sou waf la menm gen, li rantre sou waf la. Mwen gen nime, mwen gen plak machin ki te mwen gen venn ki te vin pote l la. Pou ki rezon yo pa janm chèche jwenn moun sa a ki motè sa k rive la a? Se ou menm, se ou k pou mande sa. Epi yo just retire bato a pou bato a, pou nou pa fè biznis ankò. Sa di nou menm nou pa gen dwa a biznis. Sa ke m kont totalman. E tout moun gen dwa a biznis, depi w fè biznis ou legal. Wi, bon ok, kisa m pa fè legal? Kisa lwa pa m nan di lè yon moun vin pote yon machandiz pou mwen, mwen sipoze bay yon resi, yon bill of lading pou li vin dedwane, pou li vin pran machandiz li pote nan destinasyon an. Wi, men. E se sa ke mwen fè. Non, bon. Lè m rive, kisa ke m fè? Mwen voye yon manifès bay ladwàn. Ladwàn ban m yon otorizasyon. Si ladwann te konnen li pa t sipoze enspekte, li pa ta voye enspektè sou waf la. Gen enspektè dwàn, gen enspektè, gen APN, gen menm 2 ou 3. Gen sèvis karantèn, gen tout sèvis yo nèt ki konsène yo, toujou sou waf pou ap enspekte sa k ap rantre nan peyi an. Men nan kisa nou vyole etanke mèt bato an? Ki lwa nou vyole? Bon, m pa yon mèt lalwa, m pa ka di w anyen. Sa se, se, Non men, bon Mexico, ou wè sa k rive a mesye Roudy an nan peyi Dayiti, yon moun poko viktim, di w poko viktim e pa di w pap viktim. Wi, sa m dakò avè w. Si mwen menm avèk mari m, si mwen menm avèk mari m ka viktim nan peyi Dayiti, pa gen pèsòn moun ki pa ka viktim. Ou poko viktim. Non m pa, mwen menm, oh bon, m pa anyen ditou mwen menm. M pa, mwen menm se yon vye poul mwen ye, m pa anyen menm mwen menm. M pa gen, m pa gen, m pa gen paspò ameriken, m pa viv Ozetazini, m pa gen, se la an Ayiti m ye. M se yon vye poul mwen menm. M se yon vye poul yo pa bezwen. Yon vye poul mouri yo pa bezwen. M pa ka di m p ap viktim. Kenpòt moun ka viktim. Kenpòt moun ka viktim. Non, non, moun kann Ayiti a pi ekspoze, ou konn sa trè byen. Moun kann Ayiti a pi ekspoze. Dayè m ap mennen yon dosye la kote ke gen yon pakèt moun ki enplike ladann. Yo ka voye touye m alèz. Ou konprann? Men sof ke mwen m pa pè yo. Epi yo p ap wè m tou.